Gen plan, gen klan. Lèzòm ka enfliyanse lòt moun rayi w, men yo pa ka enpeche Bondye beni w. Lè m di w klan, Bondye fè plan, lèzòm fè klan. Ah bon? Yeah. Ah bon? Lè m di w lèzòm fè klan, lèzòm ka moute yon ti klan pou l blo w. Bondye gen yon plan pou ou pou l blow up ou. Pandan ou nan kontenan an, w ap pran kontni an, pa bliye kontnan an non, ala tou de wi. Wi brother, brother, Vag Lavi, pandan w ap redi sa ankò, men w ap tann bravo a fini pou ka tou di sa. M renmen sa. Kiki, Vag Lavi te di sa, kesyon yo twò piti. Men pa janm bliye, se kesyon m ekri, men gen kesyon pa ekri. Kesyon, premye kesyon pa t ekri non. Paske se pandan m ap repete non misye, m wè m ap di Vag Lavi. Kòman m ta fè renmen yon bagay jan m di a m ap vag li? Men l di w sa deja. Sa w wè a ak sa w konprann nan se de bagay diferan e sa w di a tou, ou pa ka konprann li jan w panse l la. Jan w panse l la. Gen bon sans, gen konesans. Ok. Ou konprann? Vag. Ou gentan pale nou, yo konnen deja kiyès moun ki la. Si m ap kòmanse konsa Vag, kòman sante a ye menm? Bon, gras a Dye, e sante a nòmal. Bon, m se nèg, m se yon nèg ki beni. Mwen, m pa konnen. M pa konnen si lè m te piti, m te fè yon, pou m byen di w wi, m te fè yon etène lopital deja, m te fè 30 minit ka doktè. Ou konprann? Men depi lè m la, m jwenn sante a kon a, m jwenn m gen lespri a. Bondye pa janm kite m ka doktè yon jou, m pa janm fè tyekòp. E sa fè m pa vle al fè l tou. Ay m manje tout manje, m pa vle al preskri m manje, m pa vle al met maladi sou mwen. M ret nan non God la m ap pase la. E m pa, lè m santi yon tèt fè mal, m pa pran l pou anyen. Ay depi w pa pran l pou anyen, pase gon bagay ki di w se ou k pou rezoud pwoblèm, pwoblèm pa ka ba w pwoblèm. Depi m pran tèt fè mal la, m kite l enjoy li epi l pase pou kò l. Pase depi m ap pran swen tèt fè mal la. Bon jan w pran ka maladi l tou ret sou ou. Pase tout moun, tout bagay e tretman y ap chèche. On tretman. Ok. Maladi a vin chèche tretman tou pou byen trete l epi pou li menm ret sou ou. M pa byen trete maladi. An pasan, n ap di mèsi paske nou konnen sante Vag Lavi anfòm. Men Vag Lavi, yon nèg tankou, oh, wey, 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 wey. Mèsi anpil, Johnny. Mèsi anpil. Men ni papa, men ni. Y ap anvayi vag la. Yon nèg tankou w ki kòmanse yon karyè pratikman apre 12 janvye, m ka di sa, ki jounen jodi a apre, e alò nou nan 2023, a nos jours de 13 ans, e 2023, e Vag Lavi, m pral ale avè w konsa pou m di, apre 6 mwa nan kòmansman ane a, paske nou gentan gen 6 mwa depi yon ane kòmanse. Kisa w ka di de pwogrè w? Ki pwogrè ou wè Vag la fè? Kèt, kesyon sa lou menn. Mèsi anpil Johnny. Bon. Pou pwogrè a, pou pwogrè a, ou wè nan biznis mizik la, se pa tout moun ki gen chans mwen genyen an. Pou fè yon sèl kout kle, pou pase epi pou te la deja ou fè yon poze, ou disparèt ou reparèt. Se pa yon bagay ki fasil. Gen moun ki poko parèt ki disparèt. Mwen menm mwen te parèt, m disparèt, mwen reparèt. Sa vle di, se yon gras li ye. M gentan di, m gentan di m beni. Pase lè ke m te nan mizik, lè m t ap fè l avan tou, m te yon atis zòn. M t ap fonksyone nan zòn mwen, tout moun zòn mwen te ban m respè. Pi fò zanmi m se te granmoun. Se sa fè jounen jodi a, m plis pale an parabòl pase m te chita anba bouch granmoun. E m se yon nèg ki te renmen al nan jèn tou. Depi l pozitif, m ladan l. E m ap remèsye tout zanmi m yo tou, sa k te ban m ling pou m al nan jèn Ame Selès ki konn pase pran menm David, Ti Wolan, e Filip, Dèlma 65, m pa ka bliye bagay sa, Sayil ki di ann al nan jèn. E mwen m ap al nan jèn tout kote, ap gade Ame Selès pase sa w frekante a e li k enfliyanse w. A di menm jan yon timoun, si w ap Trainel depi piti poul pale anglè lap palel pi vit pase tèt li fresh. Ou wè mwen menm la, m kòmanse gen anglè a men l poko anpil sak fè sa pase mwen menm m vin la tou granmoun bay m vin chèche lavi timoun nan vin pran lavi e mwen pou bal lavi. Tèt li vid, anglè antre yon kadè. Jan l antre l pa antre konsa. E menm jan, nèg sa yo te trainem nan bagay pozitif, m di yo mèsi tou. M wè wòb sa m ap met jodi a, m ap teke, m ap trip, se sa k te enfliyanse m. Ou konprann? Jounen jodi a m ka di mèsi. Si jodi a ankò m te fè 5 an poze, m ap manje kòb mizik, lè sa m sonje m t ap jwe 5000 goud. Lè yo ban m 10,000 goud, epòk m di w avan tranbleman de tè, e 2010, m ap jwe 20,000, ou wè lè yo ban m 20,000 goud, m sere rès la anba matla, pase 20,000 goud te kòb wi, lè m di w sa, m ap afème kay, m ap bagay la di, lè sa lè yo ban mwen l, ou wè kote m sòti? Kounya k lè biznis lan vin gen kòb vèt kounya, li pa goud. Vin gen kòb vèt, m ka ap jwe pou 4, 5000 dola alèz, lè nèg a byen pale avè m konn doulè malere, lè l di vag nou fenk lanse, m di eben m pran 3000 nan men w pase fò w konnen tou. Fò w konnen nèg a ka fenk lanse. Gen dwa gon ti jèn ki twò renmen w, l gon kòb nan men l, li di m touche travay la fò m fè vag. M konn konprann moun tou, pa rapò a jan moun, si m ka ap manje kòb mizik epi m gen plis ke 9, 7 a 8 mwa la, M ap peye bil a kòb mizik toujou pase gen nèg enspirasyon pa rive jis pou sa m di la. Eskize, Vag la, nan repons kesyon sa a, pa bliye gen kesyon ap anile. Paske gen yon kesyon m ta pral poze w, ou prèske reponn li. Wè. E ban m tou eseye met moun yo wè. Paske m ta pral di w, poukisa ou ap jwe, men poukisa wòb la? Poukisa se ou chwazi mete wòb? Poukisa look sa a? E chak atis, atis la yo tande w. E menm jan lè w ap fè videyo a, ou pa fè l jan yo tande l la. Ou wè si yo tande mizik la, yo tande atis la, moun pa vin tande atis la ankò, li vin gade w. On atis se yon tablo Picasso. Tankou jan w wè tablo enstale bò Sen Lwi, moun nan vin gade w. E sa fè mwen m se yon atis diferan. Lè m vini, ou ka wè m danse ke piblik la tou. E sa fè yo renmen m. On moun ki vini tou senp, ou vin kanpe, w chante, pèp la pa jwenn vibe li. Men mwen menm m gentan konnen yon atis se gade yo vin gade w. Ou se yon moniman, moun nan vin gade l, li vin admire. Lè w gen dwa pa menm byen chante w danse. Kisa w konnen? Li tande w deja. Kounye a se zye l. Se menm jan w ka wè alepòk lè Banabe e Boukman Eksperyans fè yon videyo, li toujou match. Sa k fè sa? Sa l, sa w tande a, li mete l nan videyo a. Respè tou pou yon nèg yo rele Kadilak, Bedjine, moun sa yo lè yo fè videyo, yo rive sou mwen pase yo senkwonize sa yo di a, yo fè l son fim. Yon videyo son fim li ye. Ou pa ka ba yo l jan yo te tande l la. Eben menm jan, si m moute stage la, moun nan vin pou mwen fò l di, si gen, si tout moun yo la, tout moun ka met yon jeans, yo ka met yon tenis chè, m ka mete l yon fanatik pi fre pase m. Men si m mete wòb mwen an, m vin nan yon lòt stil pase se mwen yo vin gade. Si m pa vin sal fò m vin pwòp, men fò m diferan. M ka vin yon pye pantalon long, youn kout. Yon atis, son bagay yo vin gade pou yo etone. Se sa m di tout atis. Mèsi anpil. Frè m genlè gon kesyon pou ou, e m ap kenbe pa m nan toujou an atandan, pa m yo. Pandan n ap salye frè Luckson, zòn pa fè moun, e nou salye w. Mèsi anpil pou prezans ou. Anpil respè, anpil respè pou nèg sa wi. Yeah. E Emi, men sonson nou an, Emi, Emi parèt. Vag Lavi, yon kesyon a 2 volè. Kilè nou ka di yon atis se atis, kilè Vag Lavi te rekonèt tèt li etanke yon atis? E talè, banm chans pou m efase sa. Kèt men, misye ap blo m wi la. Ok, ou mèt ale, m efase l. Ou konnen lespri nou konekte, se yon sèl nou ye, n fèt menm jou. Ou ka konprann sa. Bon, sa k on atis? Atis la, li depi o debi, e pa yon bagay ou ka vin pran pandan ou vin nan laj, ou ka di w nan laj mwen, yo nan laj ou, epi w annik di w pral atis. Li p ap byen rive sou ou. Pase bagay la se talan li ye, pase se yon don Bondye ba w. Nou menm nou rele l jwe, mwen m wè mizik la se yon metye Bondye ba ou, se yon metye li ba ou, li fè w leve avè l, li pou ou, ou ka bwase avè l, ou ka manje avè l. Depi yon bagay ou ka manje avè l, li gentan yon metye, men fò w konn fè l. Se konn fè ki fè, e pa foli fè ki fè. Pase lè w atis, e menm jan w ka Lè w se yon atis, ou se yon moun, depi w rive yon kote, ou ka enfliyanse moun, e men fò atis la vle w. Pase depi w ap fè foli dèyè atis, yo tou wè w. Yon moun ki pa atis, w ap wè l plis kwè nan bòz ke l pwodui. Sa vle di li menm li santi gen yon kapasite l pa genyen. Yon moun ki pa atis, menm fanm nan w ka wè. Lè l rive li plis sou bò dèyè l, a sa w tande l chante a e pa li l sou vann ou. Li pa sou vann ou figi l lè l nan pwogram nan. Se dèyè l. Pase li gentan santi vokal li. Sa l pral ba ou a ou p ap enpresyone. Men w ap wè fanm, gason k konn chante a lè l vini, li plis sou bò ògàn ke l vann kò l. Lè l di w ògàn nan, li ba w sa pou w di, woy! Kèt, m enpresyone! Men yon moun ki gentan konnen l pa gen ògàn nan, Men sa se estrateji tou, m pa pral kont li non.